bijou a nan men bank yo pou yo lage l anndan bank santral, ap gen leve kanpe. E se sa mwen te di. Mwen menm kòm dirijan, m te byen di, m di nou pral fèmen pòt tout bank yo. Se sa m te di kòm dirijan. Men, okontrè, m wè pèp la depase m. Pèp la depase m, paske mwen m ap pale de fèmen, pèp la ap pale de brile. Men maten an, Men, n ap, anvan al pi lwen, men n ap di, se vre ke ou pa di boule, men kòm lidè ki te sou plas tou, lè yo di yo pral boule, ou pa di non. Non, Volcy, gen de bagay. Mwen, m rele Moïse Jean Charles. M ka sòti, m ka vwayaje, m ka vwayaje, m ka manje. Men, sa se yon lòt bagay. Lè w pran moun yo, grangou ap tiye yo, bank yo ap brile moun yo. Ban m pale w kòman bank yo brile moun yo. Ou te tande sa k te pase o Kap Ayisyen ni Milo, kote gaz sote moun yo. Enben jodi a, se bank yo ki koz sa wi. Bank yo, yo mete moun yo nan kafou, y ap brile moun yo. Lè gen jèn ki kouri kite peyi an, jèn kad k al pase tray nan peyi Chili, nan peyi Meksik, oubyen Tiki, oubyen Dominikèn, se moun ki brile, se moun prefere te mouri vivan olye ke y ap pase tray y ap pase la a. Men, malerezman, y ap goumen avèk lavi. M konprann sa. Jodi a, m pa pral di moun al brile bank, Volcy, m p ap janm fè sa. M pa pral di sa. Men, otomatikman, popilasyon rive nan nivo. Men w pa ap dekouraje yo tou. Non, m poko rive la, m poko rive la. Otomatikman, moun yo rive nan nivo sa a. Kisa n ap di nou menm, kòm lidè de goch? M pa ka kache yon elan yon popilasyon. Se bank yo kounye a, m rann yo yon sèvis ki dwe konnen pou yo mete devwa yo pwòp. Moïse Jean Charles, yon òm de goch, m pa ka oze pou m al kase yon elan popilè. Fò do m laj pou m sipòte elan popilè sa a. Se bank yo kounye a ki pou asime responsablite yo, pou yo konnen èske y ap kite popilasyon an aji oubyen yo p ap kite popilasyon an aji. Èske w vle di ke se moun yo ki ap, w ap swiv moun yo alò oubyen moun yo ap swiv ou? Non. Nan sitiyasyon mizè moun yo, m pa ka evalye èske se mwen k ap swiv moun yo, èske se pa mwen k ap swiv moun yo. Sa m ka di moun yo mwen menm kòm lidè, m di moun yo, nou pral fèmen pòt bank yo. Sepandan, Volcy, gen esklav a talan, genyen esklav domestik ki anfas esklav dè chan yo. Kisa yo di nan seri de medya? Moïse Jean Charles di li pral brile bank. Mezanmi! E pa Moïse Jean Charles ki di li pral brile bank non. Jan w dekri sitiyasyon an, yon moun ka toujou ka entèprete l, Volcy. Li ka di w menm, kòm se yon lidè w ye, èske w pa ta dwe redrese sitiyasyon an? Si moun yo di sa, èske w pa ta dwe opine tou? M konprann sa. Yon moun ka, jan w di l lan, yon moun ka toujou di sa. Men, kounye a se mwen ki pral evalye èske si m kase elan popilè a oubyen pa kase l, ki konsekans l ap gen sou mouvman m ap fè an. Donk maten an, ou di nou nan lèt A a. E moun yo te klè, yo te bay 3 jou, e ou menm ou te bay 3 jou. E moun yo te di klè, si lajan pa desann anba 100 goud, ebyen malè ap rive yo. E yo te di w ou pa responsab bank yo. Nou nan plis ke 3 jou, lajan an, se vre ke li bese, men lajan an, li lwen pou l desann anba 100 goud. Èske de la pawòl maten an, nan lèt A a, se o zak nou pral pase, donk bank yo anba dife? Ekoute, m pa di bank yo anba dife maten an. Okontrè maten an, Volcy, nou fè yon bagay klasik. Nou di moun yo, nou p ap fè manifestasyon. Men, nou pral mache devan bank yo nan lèt A a. Men m envite moun yo, Volcy, pou moun yo mache avèk vye bòl yo, vye kiyè, vye matla yo genyen, vye chèz yo genyen, hein? Mache avèk vye tab devan bank yo. Men ou te di fèmen, èske w chanje bagay la? Ou te di fèmen kounye a w di pou mache ak kiyè. Èske n ap fèmen yo oubyen nou just pral mache, n ap fè yon ti mach pasifik oubyen bagay la ap chanje la? Genlè bagay yo kritik yo, genlè fò w revize pozisyon w. Ekoute, pozisyon an klè. Nou di moun yo, maten an, drapo yo gen nan men yo. Nou di moun yo, vye kiyè yo gen nan men yo. Nou di moun yo, vye asyèt yo gen nan men yo. Tout pòt bank nou pase ki ouvè nan zòn nan, n ap fèmen tout. N ap fèmen yo. N ap fèmen yo pou konbyen tan? E Volcy, manifestasyon, e pa manifestasyon,. Mobilizasyon nou gen maten an devan bank yo, se pa pou yon jou non. Se pa? Hey! Tande byen, madi, mèkredi, jedi, vandredi e lendi ankò, n ap pral pran yon kategori bank ki twouve depi Kafou Sent Filomèn, ki rive nan Charye, ou pase devan Vètyè pou al Charye. Tout zòn sa yo gen bank. Mobilizasyon lendi ankò, madi, mèkredi, jedi, vandredi. Pou mwen bank yo mele, Volcy. Non men, Pou mwen bank yo mele. Sa vle di ke lè nou di nou fèmen yo a, yo fèmen pou tout jou sa w ap pale la a? Oubyen n ap fèmen yo, demen maten y ap relouvri yo, n ap refèmen ankò, oubyen èske se 4 dan n ap pase, chenn? Bank yo, m pa wè kòman yo pral ouvè, paske mobilizasyon pa pou yon sèl jou. Mobilizasyon pa pou yon sèl jou. Yon sèl bagay ki ka fè nou kanpe la. Ou konn sa ki ka fè nou kanpe? Se si bank yo, yo tande larezon. Se si gouvènman an, gouvènè Bank Santral la tande larezon.